Il faut désormais de 105 à 110 gourdes pour se procurer 1 dollar dans le secteur informel. Cette baisse est constatée depuis le début de la semaine, après l'injection par la BRH de plusieurs millions de dollars sur le marché. Toutefois, elle n'est pas suivie d'effet dans les marchés publics où jusqu'à ce vendredi, les prix des produits de première nécessité restaient inchangés. Des petits commerçants rencontrés évoquent les contingences auxquelles ils sont soumis. Nou te konn achte ti bokit tomat 500 goud, toujou 500 goud la li rete. Nou te konn achte bokit pomdetè 80 dola, toujou 80 dola n achte l. Nou te konn achte ti mamit diri 27 dola, toujou 27 dola n ap achte l. Sik la menm bagay. Glòs lwil, n ap achte l 15 dola. Kounye a nou poko wè anyen k ap desann nan peyi a la. Si dola a te desann, nou menm, lè n achte grenn bagay la, nou menm moun nan te vann li nan yon pri, nou menm nou t ap vann li pi ba pri. Kan konsa nou t ap vann pi vit, nou t ap fè yon ti kòb pi vit pou nou jwenn pou nou manje a pitit nou. Mwen m pa ko wè l, m pa ko wè anyen k desann nan pri dola, pandan yo di m dola desann nan. M achte l toujou 150, m achte gwo bokit la 600. Nombreux sont ceux qui veulent s'exprimer sur cette question qui les préoccupe. Ainsi, certains d'entre eux disent ne pas avoir ressenti l'impact de cette légère baisse du dollar. Pour d'autres, il ne s'agit que d'une stratégie mise en place par les autorités dans leurs propres intérêts. Ils pensent que tôt ou tard, la décote de la gourde va se poursuivre. Se yon bagay ki abitye fèt deja, ki l ap kontinye fèt sou menm fòm yo. Leta kanpe yon bon jou li di w dola a desann, epi w wè nan menm semèn k ap vini oubyen nan menm semèn nan, ou wè kisa ou wè sou mache a. Ou wè yo moutre w de twa grenn spageti, de twa ti bwat lèt, bagay nan ti pwodui ki enfòmèl yo k ap pase. Men majorite sa ki nan nesesite popilasyon an gen bezwen yo pa janm desann. Donk yo di dola a desann, men dola a pa vrèman desann vre. Pou dola a ta desann, kisa k pou ta fè l desann? Nòmalman fòk peyi n ap viv la la fòk li ta pwodui. Men kisa pou peyi a pwodui pou dola a gentan desann? E kisa k te fè l moute? Se akoz ke nou pa pwodui anyen tou. Men kòman l ta fè desann? Yo di y ap desann li, toutfwa te si yo te desann li, li ta mye pou nou, paske sitiyasyon an vrèman difisil pou nou, konplike pou nou. Gade gaz la anvan pou wè si wè dola desann vre. Depi ou pa ka jwenn gaz, y ap ap tou di w, yo p ap di w dola non, yo pral di w gaz. Une autre catégorie d'interrogés dit avoir dépensé moins d'argent durant ces deux derniers jours pour s'acheter certains produits. Cependant, il s'agit selon eux que d'une modeste diminution. Ce qu'ils souhaiteraient, c'est une baisse importante et continue du dollar. Mwen wè, Gatorade, m wè l vann, li te vann 200 goud, m wè l vann 100 goud, m wè y ap rele lèt 50 goud, y ap rele spaghetti a 2 pou 25. Nou konnen bagay yo difisil se vre, donk yo retire on monnen sou bagay yo, men se pa ko bagay la sa. Paske lè w te gen bwat lèt ki t ap vann 13 dola, 14 dola, sa depan de kote an, yo vin vann li 50 goud, èske 20 goud la chanje yon bagay vrèman? Li pa chanje. Sa vle di pou omwen, pou mwen menm, pou m ta wè ke lajan bese tout bon, fòk m ta wè l omwen a 50, 60 goud. Men toutan li a 110 goud, pa bliye ke jodi a li a 110 goud, epi nan de twa semèn oubyen yon mwa ou ka tande li retounen 33 goud ankò. Donk, pou mwen menm, pa ko gen anyen k fèt. Sous l'administration de Jovenel Moïse, on se le rappelle, le pays a connu une situation proche. En 2020, après une intervention de la BRH, le dollar était passé en quelques semaines de 120 à 62 gourdes avant de reprendre la hausse et de parvenir à 155 gourdes en 2022. Est-on en passe de revivre ce même scénario? L'injection des millions de dollars à elle seule suffira-t-elle à régulariser ce marché qui semble hors du contrôle de la BRH? Ce sont des questions que se pose plus d'un.